Ok, lè dechaj la antre anndan, gen plizyè fason w ka fè l sòti. Ou gen dwa al pouse. E sa k fè ke toujou make sure nou gen, lè se nan tou dèyè ke w ap fè sèks, fòk ou gen konprime amoxicilline, ampicilline, konprime sa yo fò toujou gen la lè w fin fè sèks pou bwè. Ou konprann, pou lave anndan w. Donk sa konn rive w al mal pouse oubyen m al tounen mete dlo anndan m ankò pito m lage dlo a deyò, dlo a sòti a tout dechay yo. Men èske doktè pa di w tou si sa rive ke dechay lan pa sòti, èske p ap gen pwoblèm dans le futur? Non, depi de, paske andedan tou dèyè w pa gen yon kote pou dechay lan rete pou l pa ba w pwoblèm. Depi l ret anndan w, l ap ba w pwoblèm, egzakteman, l ap ba w pwoblèm. L ap ba w enfeksyon. L ap ba w enfeksyon. Donk ou sipoze, donk si w konnen ke w se yon moun k ap fè sèks, ou pa janm met dechay deyò, ou sipoze swiv doktè. Èske sa rive w deja pou w kouche avèk 2 diferan nèg nan menm jou? M konn kouche a nenpòt 6, 7, 8. Men èske dèyè an li pa sansib, èske l pa fè w mal? Depi se tou dèyè a k mande, m ap ba li l. Oh, se tou dèyè an ki mande? Wi, pafwa kò a konn pa bezwen, se tou dèyè a k mande, ou oblije bay tou dèyè a, bay tou dèyè a mande. Èske w ka ba l dwèt? Ou ba l dwèt ou pa sifi, pitit. Oh, èske, oh, si w bay tou dèyè w dwèt, w ap santi yon sansasyon? W ap dous kanmenm? Ou w ap santi yon sansasyon, men sa pral gon kote tou dèyè a rive yon kote li mande, ou oblije. Sa konn rive maten an la m kou bon. Kòm li gentan midi, a midi, se lè m ta gentan ap depase 3 nèg. Ok. Dènyè kesyon, paske m konnen se pa mwen sèlman ki genyen. Dènyè kesyon ke m vrèman kiryez. Èske ke ou achte fo peni w ou konn rive pou w ap fouye l nan dèyè w pou kont ou? Èske si sa fèt deja? Si m te live sou Instagram, m te montre w li. M gen yon bèl tou dèyè avèk yon fo zozo. Eh cheri, fò fwa.